Men se pa ou k plante tèt ou pou bay tèt ou, pou devni sa w wè w ye jodi a. Bondye konsevwa w. Bondye plante w. Bondye awoze w nan vant manman w. Lòske w fin soti, Bondye kiltive w. Ou grandi, l ap kiltive w. Jiskaske w ap bay fwi pou li jodi a nan mond sa. Mentnan, lòske w fin konprann tout sa yo, kounye a w ka chante, Lavi mwen pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou mwen. Tout sa mwen dwe ye jodi a, kwa, sa te gentan ekri. Bellevue Salem, men yon rezon pou w louwe Bondye chak jou nan vi w. E rezon sa a, li jwenn apui nan Psaume 139, versets 14 à 16, kote David di, Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Il dit, Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât.